Tande, gade videyo a timoun. Jodi a m vin avèk yon nouvo tutoriel pou nou mes amours, se kòman ou kapab mete flèch nan videyo. Pou moun k ap fè videyo konsènan de tutoriel yo ki ap vin avèk des enfòmasyon, li lojik pou nou kapab idantifye tankou si nou prale yon kote fòk li gen flèch pou nou kapab montre moun nan dirèkteman nan ki pati nou prale. Ok, nou pral pati mes amours, men avan ke nou pati fòk nou gen aplikasyon sa mes amours. E m pral kite link la nan deskripsyon pou nou timoun, pou l pa moute ansanm avèk, e gen nan aplikasyon sa yo ki moute avèk Filigram nan mes amours, m pral kite link la nan deskripsyon pou nou timoun pou nou kapab telechaje l. Kisa nou pral fè dabò? Nou pral klike nan aplikasyon an tou dabò. Ok mes amours, nou pral klike nan aplikasyon an. Ok, li ap mache. N ap kite l mache mes amours. Si w fenk nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne avèk chanèl la mes amours, epi envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la pou yo kapab jwenn tout videyo nou yo timoun, pou yo kapab resevwa notifikasyon lè videyo fenk tonbe mes amours. Ok, aplikasyon ap louvri mes amours, aplikasyon ap louvri. Ok, n ap kite l mache. Ok, li prezante konsa. Mwen menm m te deja gen pwojè sou pa m nan, ou menm si w poko gen pwojè sou pa w la, li p ap prezante konsa, ok. N ap klike la, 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 nan gwo, nan gwo, nan gwo, nan gwo, nan gwo kare wonn sa la nou wè la timoun, nan gwo wonn sa la. Ok, nan wonn sa n ap gade la mes amours. Ok, n ap klike ladan. Lè nou fin klike ladan, nou pral pran yon pwojè. Pa pran yonn nan de pwojè sa yo timoun, pran se 16 pa 9 la n ap pran. N ap seleksyone 16 pa 9 la. N ap klike ladan, n ap louvri l. Ok, l ap louvri konsa. Ok, l ap louvri konsa. Ok. Lè l louvri konsa, n ap wè pwojè a vid, li pa gen anyen ladan l. Li pa gen anyen ladan l. Ok, li pa gen anyen ladan l. Ok. Toudabò, toudabò, ki sa nou pral fè? Pou nou telechaje flèch pou nou met nan videyo nou, ok, pou nou telechaje flèch pou nou met nan videyo nou, nou prale la. La, ok, nou prale la nan ti bagay nou wè ki fè tankou, m kapab di tankou se yon M kapab di tankou se yon ti kay ki kouvri ak pay, ok. N ap klike ladan l. Ok, l ap mache. Lè nou rive la, timoun, n ap wè l prezante konsa. N ap wè l prezante konsa, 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 ok, konsa, epi n ap klike la nan sa k fè an siy, tankou se yon ti fòm, tankou se yon ti kè. N ap klike ladan l. Lè nou klike ladan l, l ap voye nou nan pati sa. N ap wè tout sa yo nèt, timoun, tout sa yo nèt, se nou kapab fè de bagay ansanm avèk yo, ok. Nou menm kisa nou bezwen, se flèch la nou bezwen. Si tout fwa pa w la te a, m pa konn se an anglè kòman yo di, kòman yo di flèch ni bagay sa, l ap otokolan, si se lòt, si yon KineMaster ou jwenn la gen nan yo k ap otokolan, men nan pa m nan li se ikòn, men li, men li mes amours, men li, se ikòn. Ou pral klike nan ikòn nan mes amours, lè w klike nan ikòn nan, ok. Si w vle w ka pran difrans sa w bezwen, si w bezwen kòmsi pou dwèt, pou se dwèt ou bezwen, pou se, mwen menm m pa bezwen dwèt, mwen menm se flèch, se flèch m ap moutre nou timoun, m p ap moutre nou pati dwèt, se flèch m ap moutre nou mes amours. Kisa nou pral fè toudabò? N ap klike, ok, n ap moutre, nou te la, n ap desann, n ap desann, men se la, se la, men flèch yo mes amours, n ap gade yo, flèch sèp de baz, ok. Lè w rive la, pou w kapab byen flèch yo toudabò, kisa w pral fè? W ap klike nan flèch yo, w ap klike nan yo. Mwen menm pa m nan deja, si pa w la poko, pa w la p ap make konsa, pa w la ap make telechaje, epi lè w klike telechaje ladan l, epi l ap make e enstale. Epi toudabò kisa w pral fè, mwen menm m ap fè videyo a timoun, men m potko itilize flèch, si m te itilize flèch yo timoun, m t ap montre nou, w ap tounen la, la nan pati sa la, ban m montre nou ak sa, w ap tounen la. Di moman ke w klike la, ou klike la pou w tounen, ok, ou fè sa la, la, pou w tounen, ok. Ou tounen la nan pwojè a. Toudabò pou m kapab montre nou flèch yo timoun, kisa ke m pral fè pou m kapab mete flèch yo pou nou, pou m al seleksyone yon pwojè. M ap seleksyone nenpòt ti pwojè timoun paske se yon bagay m ap montre nou. Kisa m pral fè? M ap klike la, la nan sa, la, la nan sa, nan sa, m ap klike nan sa. Ok. Di mwen ke m klike ladan l. Ok, m klike ladan l. Li voye m nan tout pwojè yo nèt. Èske n ap gade? Li voye m nan tout pwojè yo nèt. Men sa, w ap wè la gen kamera, la gen snap tout videyo, la gen GB WhatsApp estati, la gen tout GB WhatsApp imaj. Ok, mwen menm m pral chache yon pwojè pou m kapab montre nou sa ke m pral fè an byen. Ok, m pral chache yon pwojè, yon ti bout pwojè tou piti. Ok, ban m pran pwojè sa. Ok. Non, sa se imaj. Sa se imaj. Ok. Sa se imaj li ye, mes amours. Bon, m ap chache yon videyo pou m kapab montre nou l byen, timoun. Pou nou. Ok. Epi, lè m rive la, m pral chache yon videyo. Ok, m prale, m pral di, ok. M prale nan, ok, m prale nan Snaptube. Ok. Lè m rive nan Snaptube, m ap klike ladan. Ok, m ap klike ladan. Lè m rive ladan l, ok, la gen plizyè videyo, m prale nan videyo sa, m prale la nan videyo sa, la, m pral nan videyo sa. Ok, nan bouton s'abonner a, ok. M prale ladan l, m pral pran l. Ok, lè w fini la, pou w kapab ale ladan l, w ap klike la, nan sa, nan ti V a la. Ok, pou w kapab retounen nan pwojè a, ok, ou klike ladan l, lè w klike ladan l, li vin prezante konsa, mes amours, ok. Li vin prezante konsa, ok, lè l vin prezante konsa, men li, ok, nou kapab wè fon vè a, mwen menm m bezwen fon vè a, e sa k fè m p ap retire l, ok. Ok, ban m fè yon ti koupe ladan l, pou m koupe ladan l, kisa m ap fè? M ap frape men m ladan l, ok, m ap frape men m ladan l, ok, nou wè l, m ap ale nan sizo a, mes amours, men sizo. Ok, men sizo a, mes amours. Men sizo a, mes amours, m ap klike ladan l. Lè m klike ladan l, ok. M pa bezwen koupe l adwat, ok. M pa bezwen koupe l, pa adwat, di agoch. M pa bezwen koupe l adwat. Se agoch mwen bezwen l, paske se bout sa m ap retire, ok. M ap klike ladan l, epi m klike la, ok. Bout sa li menm li gentan koupe. Ok, mes amours, epi m ap save li. Ok, kounye a la m tounen nan pwojè a. Kounye a la, pou m kapab al mete yon flèch, pa egzanp, si m di yon moun pou l klike la, ok, pou l like li, m bezwen al mete yon flèch, m ap klike la nan kouch. Ok, mes amours, swiv byen, mes amours, swiv byen, swiv, gad videyo a jiska lafen. M klike nan kouch. Ok, lè m klike nan kouch, m pral la, nan kouch ankò. Ok, mes amours, m klike nan kouch ankò. Ok. Kounye a la, men li, nou wè l, flèch sèp de baz. Se flèch sa yo ke m bezwen. Ok, mes amours, m ap klike ladan l. Lè m klike ladan l, n ap wè tout tip de flèch yo nèt. Ok, n ap wè tout tip de flèch yo, mes amours. Sa pral depan de ou menm ki flèch ou bezwen. Ok, ki flèch ou bezwen, ou kapab pran flèch ki fè w plezi. Ok, mes amours, mwen menm, m ap chwazi youn ki nan, m kapab di, nan dezi pa m, ok, m pran sa, ok, m fin kochte l, ok, n ap gade l la. Epi m save li, mes amours. M ap prale la pou m save li, timoun. Ok, m save li. Ok, mes amours, n ap gade l la. Si m bezwen agrandi flèch la, kisa ke m pral fè? N ap gade l. Si m bezwen agrandi flèch la, m prale nan sa ki anba a la. Ok, men li nan sa. Si m bezwen agrandi l, m prale la. Wè l la pa agrandi. Ok, mes amours, la pa agrandi. Si m bezwen vire l tou pou l ale sou bouton sa, se la pou l ale sou like la, m fè sa. Ok, mes amours, ok. Epi si m bezwen avanse pi pre, epi m ap fè sa. Swiv byen, timoun, pou nou kapab fè l menm jan m ap fè l la, mes amours. Epi lè m fini, si m bezwen bay koulè, mes amours, ok. Si nou bezwen bay koulè tou, n ap prale la nan paramèt. Lè nou rive nan paramèt, n ap wè koulè 1 epi koulè 2. Ok, mes amours, si nou bezwen bay koulè, kisa nou pral fè? N ap klike la nan koulè. Si nou bezwen bay koulè, diferan koulè nou vle nou ka bay. Mwen menm, m ap bay ble. M ap bay ble, ok, epi m ale la pou m save li, mes amours, ok. Swiv videyo a nèt, timoun, n ap gade, nou wè l, nou wè l, men li, timoun, men kòman l gentan ye. Èske nou wè l, mes amours? Èske nou wè l, timoun? Nou wè l? Ok, kounye a la, m ap tounen. Ok, m tounen la pou m save li. Ok, m tounen la pou m save li, ok. Epi la, n ap gade. Ok, nou wè l, m gentan fin save li, timoun. Kounye a la, m pral play li pou m wè. Ok. Ok, m pral play li pou nou wè. Si m bezwen fè flèch la rantre yon lòt fason, ok, flèch la gentan ale. Si m bezwen fè flèch la rantre yon lòt fason, m pral montre nou, mes amours. Si m bezwen fè flèch la rantre yon lòt fason, ok. Kisa ke m pral fè? Si m bezwen flèch la, wè la, flèch la pa la, timoun, nou wè l. Ok, kounye a flèch la parèt. Si m bezwen fè flèch la rantre yon lòt fason, timoun, kijan ke m kapab fè sa? Ok, kijan ke m kapab fè sa? Ok, m ap klike la, la nan flèch la menm, m ap klike ladan l, m ap frape men m ladan l. Diman ke m fin frape men m ladan l, n ap wè kòman l vin prezante, m ap prale la nan animasyon antre. Ok, mes amours, swiv videyo a nèt, timoun, pou nou kapab konprann li byen. Ok, lè m rive nan animasyon antre, kisa m pral fè? M prale nan animasyon antre a la, m ap fè sa, ok. Pandan m fin fè sa, ok, epi m prale, sa m vle la m ap pran, si m vle m ka pran fondu, si m vle wè kòman l rantre, wè kòman l rantre, si m vle m ka pran, sa nou vle nou ka pran, mwen menm m ap pran fondu, mes amours, ok. Ok, mes amours, m ap pran fondu, ok, m save li la, ok, m save li la, m ale la, ok. Epi kounye a la, m lage l mache. Èske nou wè kòman l prezante, mes amours? Èske nou wè kòman l prezante? Ok, mes amours, se tout sa m te vin moutre nou, mes amours. Abòne avèk chanèl la, mes amours, pou nou kapab jwenn tout videyo ke m ap lage yo, mes amours. Mwen gen lòt bagay m ap vin avè nou pou nou toujou, timoun. Konsènan de KineMaster a, timoun, nou menm k ap sèvi ansanm avè l, gen tout sa nou ka fè ladan l, nou ka travay feyton tankou menm jan lòt gwo aplikasyon ap travay avè l, mes amours. Toutfwa nou ta renmen videyo a, timoun, pa oblije like, kòmante, abòne, mes amours. Se te Legues, m renmen nou anpil, timoun. Tchaw, tchaw, mes amours. Anpil bizou pou nou, timoun.